Jou ki te 6 desanm 2021 an, Jean Jean Roosevelt te prezan nan lakou Kanperen nan kad chita pale avèk timoun 2000 yo pou fè yo konnen sa lòt moun ap di se pa sa, yo gen anpil potansyalite e konsa tou yo kab reyalize rèv yo, fòk yo kwè nan edikasyon. M te remake prezans plizyè pèsonaj, tankou Duplès Plémont te la, ki se yon gran fotograf, prezans Madam Carmélie Monthuma, Martini Monthuma, e prezans elèv Kaymè te la tou. Se te nan yon anbyans de fèt kote Jean Jean li menm li t ap echanje ak timoun yo epi fè yo kwè nan tèt yo. Te menm gen jèn ki pran lapawòl ki te di se wè yo wè nou men yo pa konnen nou. Ebyen konsa anpil jèn te kontan pou te rankontre atis la, genyen se pou premye fwa yo wè atis la pandan ke atis la li menm li vin pale yo de sa ki pozitif, kòman yo menm yo dwe mennen. E atis la te menm temwanye, li te pran tèt li kòm egzanp. Ann al tande Jean Jean Roosevelt ki t ap pale ak Desizyon. Desizyon Sèvis, se Jean Jean Roosevelt, se sou li m toujou branche pou m konn tout sa k ap pase nan Kanperen. Yeah, yeah, yeah. Branche la, se la bagay lan ye. Si w pa branche la, y a danger. Yeah, y a danger. Jean Jean, ou vin Kanperen souvan. E mwen renmen Kanperen anpil, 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 anpil. Sa sa di pou ou jodi an lè w t ap gade tout jèn sa yo ki t ap temwanye, ki t ap pale, k ap di yon seri de pawòl, ki t ap di pawòl granmoun. Timoun ki t ap di pawòl granmoun. Monchè, se, m t ap plen, m te lan yon rèv ki tounen yon reyalite paske mwen menm mwen kotwaye jèn anpil e mwen konnen ke tout sa y ap di pa rapò a sa jenès sa ye a se pa sa. Mentnan m di l an mizik. Men jodi an la, m viv eksperyans lan ankò yon fwa avèk yon ansanm de jèn ki gen de refleksyon trè pwofond e m panse ke se sa nou bezwen. Nou bezwen ke jèn sa yo pale tou. Paske jan n t ap di talè a, yo mete yon etikèt sou yo, men yo menm yo poko di kiyès yo ye. Donk chak fwa ke m gen chans fè jan daktivite sa yo avèk de jèn ki eksprime yo libreman e san konplèks, m panse ke se enteresan e mwen menm se rèv mwen m t ap viv la. Donk m pral pataje mesaj sa yo avèk de lòt moun paske chak fwa n fin fè aktivite sa yo, nou pran de ti bout de mo, de fraz, chak sa yo fin di nou, nou poste l. M panse ke aktivite a ap kontinye e Kanperen se te senkyèm destinasyon nou. E nan jou yo la, n ap Jeremi, n ap. Ok, pou moun k ap swiv la, e pou demen, pa gen pou demen? Pou demen se Jeremi. Pou demen se Jeremi, egzakteman, pou demen se Jeremi. E si jèn sa yo bezwen Jean Jean vin jwe Kanperen? Paske lè Jean Jean ap jwe, se yon bagay tout moun jwenn plezi. Jèn yo konn sa pou yo fè deja, telefòn mwen nan tout E poubèl kanpe, nan tout bwat fat, depi w fouye moun kanpe, w ranmase yon bagay, e telefòn mwen jwenn. Paske nou te swiv Jean Jean ki t ap jwe nan fanm riral, nan zòn Chardonnière. E pa ti anbyans lè sa a, se Desizyon ki t ap filme w la lè sa a, Jean Jean. Te gen gwo koze, Jean Jean. Depi dat nou, depi ajenda nou koresponn, n ap toujou reponn prezan, paske mwen menm m renmen jwe andeyò, fò m di sa. M se nèg andeyò, m se nèg Jeremi, donk e chak fwa m lan sid, byen antandi, m renmen jwe tout kote nan peyi a, wi, men m renmen jwe nan vil de pwovens, sitou paske Sa pèmèt mwen non sèlman resouse m, men rankontre de jèn ki leve pratikman prèske menm jan avè m, avèk menm sitiyasyon. Donk, se yon plezi pou mwen chak fwa. Sa k te fè m plezi jan se lè avèk peyizàn nan, madanm nan, ki pa t janm espere nan jou l vin nan yon pwogram. Madanm sa a jwenn Janjan l antre anba zèsèl Janjan. Fò m di w bagay sa Janjan, li te fè lemond antye emu, kote w te kontan anpil, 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 anpil. Donk, men m ap tann nenpòt lè Kanperen vle. N ap jis chache yon dat ki bon nan ajenda m epi n fè yon gwo konsè. Nou fè yon gwo konsè Kanperen. Renmen nou anpil. Ah Janjan merci beaucoup. Tchenbe rèd pa moli Janjan, prudence.